salut. J'espère que vous allez très très bien. Ça fait longtemps qu'on n'est pas ensemble. Maintenant, je suis de retour avec une nouvelle vidéo. Mwen swete ke nou apresye ti tèt videyo sa ke m pote pou nou an. M ap pran yon ti poz, m ap retounen pou m vin pale avèk nou. Ciao! Ok, nouvèl videyo ke m pote pou nou jodi an, sijè ke m vle pale de li an, se destriksyon. Alò, gen plizyè moun ki kapab detwi yon moun san l pa rann kont ki efè sa pral fè sou li demen. Se poutèt sa m ap mande nou, si toutfwa sa konn vini nan lide nou e si toutfwa nou konnen yon moun ki konn ap pale de sa, kòmsi ki anvi detwi moun pou plezi bon tan, e ke nou fè l wè videyo sa a, li va, petèt ke li va chanje lide. Paske ou gen dwa pa gen milyon pou bay yon moun, men yon konsèy ka sifi pou ede moun nan sòti nan yon nivo ke l te ye, pou ede moun nan chanje konpòtman ke, yon konpòtman ke l te gen ki pa bon lakay li. Se poutèt sa mwen toujou ap mande nou pou nou pataje videyo yo, lè nou jwenn yon moun k ap pote yon konsèy pou nou, k ap ede nou motive tèt nou, kòmsi pou nou sòti nan yon bagay ki pa t bon, ki ap ede nou swiv yon lòt chemen, la nou ka ede moun nan pataje videyo a pou l kapab, pou yon lòt moun kapab wè l. Gen plizyè tip de destriksyon. Avan ou ta panse pou detwi vi yon moun, panse dabò a chaj ke li genyen sou tèt li. Se yon bagay ki fò ke m di nou la. Alò gen plizyè tip de destriksyon. Pafwa, pwòp paran w konn detwi w san l pa rann kont. Paske imajine w, ou gen pwòp paran w, li wè w ap fè yon bagay ki pa bon, li chwazi pale lèd de ou. Ouzimwens, li chwazi bay yon lòt moun pyetay sou ou. Paske jan w trete pitit ou, se konsa yon lòt moun pral trete l. Donk, dèfwa, gen moun ki konn gen byen, anpil byen. Lè yo fè timoun nan, yo pa, kòmsi yo pa mete yo nan yon pozisyon pou yo fè timoun nan fè yon bagay, kòmsi aprann yon bagay. Timoun nan pa vle fè sa, yo just ba li vag. E timoun nan li menm li pa gen le chwa, li jwenn, li leve, li jwenn li gen paran l gen kòb, l ap manje byen, l ap bwè byen, l ap woule machin ke l bezwen woule an, sa vle di li pa gen yon nesesite pou l ta rete lekòl, oudimwens tou li pa gen nesesite tou pou l ta ale, kòmsi pou l ta aprann yon bagay pou l fè kòb, pou l itil tèt li demen. Le pli souvan, lè paran sa fè sa, e yo pa bay yon fami kote pou yo ta rele aprè timoun sa. Le pli souvan lè paran sa fè sa, se pou li l pa bon. Ann pran egzanp ankò tou, gen anpil paran ki nan lòt peyi, tankou ki nan peyi etranje, e ke yo te pati pou zafè pa bon. Men lè yo rive, yo te kite timoun yo ann Ayiti, yo pa chwazi chèche yon kote kòmsi yon lòt, yon kote pou mete timoun sa yo. Yo kite yo fè etid yo ann Ayiti. Pandansetan, timoun yo ap pote fèzè ba yo maten, midi, swa. Yo di fanmi sa a ap maltrete yo, lè fanmi sa a vin kote yo se fèzè l ap fè sou yo, kòmsi yo vin priyorize pa paran yo. Lè paran an li menm li pa wè sa k ap fèt lan, li pa konnen sa k ap fèt lan tou, pafwa yo pati, yo pa gen rezidans, yo pa gen papye pou yo vini wè timoun yo, yo just ap lwe bèl kay mete timoun yo an pansan ke pitit yo al lekòl, pitit yo ap aprann. Poutan, timoun nan chita, se nan banbòch li chita, li se fè zanmi, se kòmsi timoun nan pa sou sa k rele itil tèt li demen. Li pa panse a demen paske li jwenn manje lè l vle, l ap bwè lè l vle. Jan paran l trete l, li santi l byen. La, li pa gen yon nesesite pou l ap fè, kòmsi pou l ap fè sakrifis pou l sòti tèt li pou demen. Ou menm paran ki te konn fè sa, Mwen swete w pa fè sa ankò. Omwen, mete yon moun bò kote timoun nan ki kapab oryante l. Paske gon laj moun nan ye, timoun nan ye, li pa ka reflechi byen pou tèt li vrèman. E se ou menm k ap pote kòz li, ou menm k ap pote fado li. Paske imedyatman yon bagay ta vin rive w de mal, ou pa ka travay ankò pou pran timoun sa an chaj, li detwi konplètman. Ou menm ou pa rann kont ki malè, ki mal ke w t ap fè pitit ou, ou pa rann kont de sa. Ou pa t panse si se te yon mal ke w t ap fè pitit ou. La w ap vin chita, ou pa ka itil tèt ou anyen. Sa se youn, pitit ou t ap redi pou yo anpil, ki te, ke w te tout yo, ki t ap fè tout bagay pou yo, ke w t ap fè tout bagay pou yo, vin pa ka itil ou anyen tou demen. Men, panse, se pou te gentan panse oparavan, si ou te konn mete yon pwòp fanmi ou bò kote timoun sa yo, ou dimwens pwòp fanmi ou, m pa konnen, ou te mete yo bò kote yo, la yo t ap oryante yo vè yon lòt vi, yo t ap gen yon lòt edikasyon. La, si ou te vin tonbe malad, mwen pa swete lanmò lan, kòmsi se yon bagay grav ta vin rive, yo t ap ka defann tèt yo demen. Yo pa t ap just rete konsa pou y ap soufri. Sa k ta rete, gen anpil nan yo ki konn rete ann in pou yo mande nan lari. Sa pa anyen. Pou w ta wè timoun nan t ap byen viv, t ap viv nan bèl mezon. Dèfwa nou konn pa menm konstwi pou yo. Nou just kite yo nan fèm. Nou pa wè sa anyen. Epi lè koz lan vin pase ki pa bon nan, se lè sa n ap vin rann kont ke nou te fè tèt nou mal. La, sa rele yon destriksyon. Destriksyon pafèt sa a, ou detwi timoun nan, men chaj lan ou pa t panse avè l. Men chaj lan li menm li vin tonbe ni sou tèt ou, ni sou tèt timoun nan. Epi dezyèm fason ke ou ka detwi yon moun tou. Ou detwi yon moun, pa egzanp, ou gen zanmi w ki gen yon moun ki ap ede l. Kèlkeswa li te yon fanmi, kèlkeswa li te yon mari, kèlkeswa li te yon menaj ki ap ede l. Ou menm, pa jalouzi, pa egoyis, ou pase anba anba pou al bay moun sa a pawòl. Kòmsi pou fè pase ke se ou ki bon, moun sa a li pa bon ditou. Ou fè moun sa parèt yon bèt nwa devan moun ki t ap ede l lan. Epi, bim, moun sa a deside di, si se konsa entèl ye, mwen chwazi pa ede l ankò. Ou pa menm panse ki kote moun sa a te ye, nan ki nivo ke l te ye pandan li potko jwenn moun sa a k ap ede l lan. Ou pa panse sa. Sa pa vin nan tèt ou. E menm si ou ta konnen nan ki nivo l te ye, m pa kwè ke nan moman egoyis la trè fò sou ou, jalouzi an trè fò sou ou, m pa kwè ke ou t ap panse, ou ta di, si m fè sa, èske moun sa a li menm li p ap soufri demen? Èske m p ap rann yon lòt moun soufri sou konsyans mwen? Donk, imedyatman moun sa a vin deside pa ede l ankò, li menm li retounen tonbe sou bouda. E lè l vin nan rive nan nivo sa a, se pa sèl li menm ou fè mal, ou ka fè fanmi l mal tou. Paske ou pa konnen si se pa t li menm ki te konn la, kòmsi k ap panse pou rès fanmi li, pou fanmiy li. Ou pa janm konnen. Ou menm lè w fè l sa, epi tou, ou detwi l. Paske lè yon moun jwenn yon chans, ou pa konn pou kilè w ap jwenn li ankò, ou pa konn kilè w ap rejwenn li ankò. Sa w genyen nan men w lan, se li menm pou w kenbe. Ou pa konn kilè w ap jwenn yon lòt bagay ankò. La, si moun nan ap soufri, se akoz de ou l ap soufri. Fòk ou panse a chaj li, fòk ou panse a efè ke sa pral fè sou li dabò avan ke ou chwazi detwi l. Mwayen ke ou kapab detwi yon moun ki plis grav, ki plis pire nan mond sa, nan vi sa, se lè ke pa jalouzi, pa egoyis ankò, ou chwazi touye yon moun. Kèlkeswa jan ou touye l la. Pa egzanp, konn gen fi, konn gen gason, pa jalouzi, yo kite jalouzi an pòte yo. Menm kant yo pa t bezwen moun sa nan vi yo, kit yo te bezwen l, kit yo pa t bezwen l, depi yo wè l nan men yon lòt moun, yo chwazi, yo di y ap detwi vi moun sa. Sa vle di ke y ap touye l. Konsa tou, moun nan konn nan yon djòb, moun nan konn ap byen pase nan djòb lan, kòmsi se li menm ki ka fè travay sa, li à la hauteur pou djòb sa, kòmsi pou pòs sa. Epi, yon lòt kòlèg de travay li chwazi touye l, retire vi l, detwi vi l sou tè sa. Pandansetan, se pa fè l ka fè travay lan vre. Pafwa, moun nan konn gen yon bèl mezon. Moun nan konn gen yon bèl vwati. Tankou li pa t sipoze fè kenn pwomosyon nan lavi l. Li te sipoze rete jan l te ye an. Jan l te leve lè l te piti, lè manman l pa t kapab avè l, manman l t ap fè efò avè l, pou l te voye l lekòl, pou l te edike l, jan fanmi li te konn ap fè edikasyon l, kòmsi li te sipoze rete konsa. Men pa bliye, si w al lekòl, w ap grandi, gon ti pwovèb ki di l'âge amène la raison. W ap grandi. Se nòmalman pou w fè pwogrè nan vi w. Ou menm m pa konnen sou kisa w baze, m pa konnen ki vi w te vle mennen, ou pa t fè pwofi nan vi w, ou pa t fè pwogrè nan lavi w, men li menm si l chwazi pran lòt chemen ke l ka fè pwofi nan lavi l, ke l ka fè pwogrè nan lavi l, ou pa oblije rayi l pou sa. Se vi l! Ti cheri, lavi an bèl, e pa gen lòt vi sou, pa gen lòt vi ankò. Se bout vi sa a menm ke n ap viv sou tè a, se li menm menm ke n ap viv. Poukisa w oblije detwi l? Pandansetan, lè w detwi yon moun konsa, ou detwi rèv li, ou detwi tout yon fanmi. Ou pa konn kisa fanmi an te fè pou te edike l, pou te mete l nan nivo sa, jis pou l te kapab itil tèt li, jis pou l te kapab ede fanmiy li sòti nan yon sitiyasyon ki te rong ke yo pa t ka viv. Poukisa se lè l rive an, se lè ke li ka manje yon pen, se lè sa ou chwazi wè li pa merite l, ou chwazi pou detwi l? Donk si se konpòteman sa ou genyen, ke w chanje l. Si se kè sa ou genyen, ke w chanje l. Panse avèk pwòp tèt ou, panse avèk pwòp fanmiy ou avan ke w vle detwi yon moun konsa. Donk li pa fè sans ditou. Ou detwi tout rèv moun sa. Ou detwi fanmiy li, ou detwi kòmsi menm kan moun sa pa t gentan gen pitit, ou detwi jèm li. Paske imedyatman ou pa konn ki rèv li te gen pou pitit li, ou pa konn ki rèv ke li te gen pou madanm li, pou fanmiy li. Ou detwi tout yon fanmiy. Panse a chaj ou, ou rann fanmiy li ap mal viv akoz de ou. Kòman w santi w? E aprè, lè ou nan yon sitiyasyon dlo ap koule nan zye w, w ap mande Bondye padon. Ou la ou gen kouraj pou w ap di Bondye sa m fè m ap peye, men avan w te detwi vi moun sa, kèlkeswa kondisyon ke sa ou sot bay la ou te detwi vi l, ou pa t janm panse a chaj, ou pa t janm panse si konsekans te ka gen yon konsekans. Se poutèt sa Bib lan di konsa ke to ou ta sa w fè sou tè an se sou tè w ap peye l. Ou pa peye l, pitit ou ap peye l, pitit a pitit ou ap peye l. Mwen menm mwen pa antre nan lojik ke pitit ou ap peye l, pitit a pitit ou ap peye l de jenerasyon an jenerasyon. Mwen pa antre nan lojik sa. Mwen menm se pa korije ke m ap korije Bondye. Mwen menm, si yon moun fè yon bagay pou tèt pa w, paske pitit ou, pitit a pitit ou de jenerasyon an jenerasyon, p ap gen menm kè avè w, gen dwa pa panse menm jan avè w. Yo pa ka peye pou ou, ki pa fè sans ditou, ki pa fè sans. La ou fè afè w, ou komèt erè, ou peye pou erè w. Paske fòk ou te gentan panse ke ou fè moun sa mal, li ka fè w mal. Se sa k fè, w ap swiv mwen, mwen di yon bagay ki fè w plezi, mwen fè yon bagay ki fè w plezi, ou pa bat bravo pou mwen. Ou pa like videyo m, ou pa pataje videyo m, ou menm ou chwazi gen chanèl pa w. Yon moun wè l bèl chanèl li pa chwazi pataje li videyo w, li pa chwazi like videyo w, li pa chwazi bat bravo pou ou, ou egri, sa fè w mal, men pa bliye ke tou lè w t ap gade yon lòt moun ke sa te fè w plezi, ou pa t konn jan pou te like, ou pa t konn jan pou te pataje. Moun nan k ap gade w lan tou, l gen dwa pa konnen yo tou. Pa panse kòmsi si w pa konnen yon bagay, moun nan ka konnen l. Si w pa fè l, yon lòt gen dwa pa fè l. E si w fè yon moun mal, yon lòt moun gen dwa fè w mal. Fò w panse avèk sa. Mwen pa antre nan lojik ke pitit ou ap peye l, ke lòt. Se lavi nou n ap detwi tou. Imedyatman w detwi lavi yon lòt, yon lòt ap detwi lavi w. Se sa. Se sa, fòk ou panse a sa. Pou pran plezi w, ou wè moun sa avèk moun sa, ou di a, entèl pa merite moun sa. Bon, l pa merite l, ou menm ou pase bon pran l. Sa w pral fè avè l? An, daprè ou menm kant li kòmanse bon, byen, l ap fini byen? E bon mwen, enben vi sa pa gen revè, pa gen karma vre mezanmi. Adje. Antouka sè, antouka frè mwen, repanse bagay yo tande cheri. Mwen menm mwen pa kont yon moun ki gen vizyon, kòmsi ki anbisye, ki anbisyez. Paske se bon. Se bon. Paske imedyatman w ap viv nan vi sa w pa gen kras vizyon, kòmsi si w wè moun sa posede sa, ou pa di waw, m anvi posede l tou. Wi! M pa ka tande kot yon moun ap di konsa ke oh moun sa tèlman l anbisye, li anbisye. Non! E sòt danbisyon ke moun nan genyen an, zye l ba li, e li menm tou li santi l ta nan pozisyon an. Sa pa vle di paske w anbisye, ou pou w oblije al detwi vi moun pou sa. Lè w se moun ki gen anbisyon, li bon pou ou. Lè w gen vizyon, li bon pou ou. La, w ap travay pou nan nivo ke moun nan ye a, men ou p ap detwi moun nan. Ou konprann sa m di w lan? Ou p ap detwi moun nan, w ap travay pou nan nivo ke moun nan ye a. Paske moun nan li menm, li te pase pa de zewo pou l rive nan nivo ke l rive an. Ou menm si ou pa pase de zewo, ou vle pase nan etap kòmsi se vole w ap vole. Ou pa gen zèl, ou p ap ka vole. Li menm ki kòmsi ou wè moun nan a milyon abòne, mwen m toujou renmen pran egzanp lan sou rezo yo paske se la m ye, ou konprann. Ou wè moun nan a milyon abòne, ou gentan fou, ou ta gen milyon abòne tou. Men pa bliye ke moun nan te pase de zewo abòne avan l rive avèk milyon an. Ou menm tou ki pa vle kòmsi paske w wè moun nan pa gen, li gen yon sèl grenn abòne, de grenn abòne, malgre sa l ap di a enterese w, malgre sa l ap pwone an fè w plezi, ou pa chwazi abòne l pou fè l gen 3 grenn abòne ou dimwens pou fè l gen 4 grenn abòne, answit de swit, paske ou egoyis, kòmsi si w fè l, ou gentan pa moun pou sa, m gentan pa, kòmsi m manke valè, paske moun sa poko gen anpil abòne, mwen m mal abòne avè l. Se pa vre, tout moun ki rive nan milyon, konbyen mil abòne, se pa zewo yo te kòmanse. Se sa k fè, pou w avanse nan vi w, fòk ou kontinye travay. Si w kanpe, ou pa bezwen avanse. Ou pa t bezwen avanse, ou pa bezwen fè efò nan vi w. Pou w avanse, fòk ou kontinye. Pa gen kanpe. Se kontinye pou kontinye. La, si w pa, si w di ou wè moun sa a zewo, ou p ap ede l pataje, ou p ap abòne, ebyen sa k pou fè l avanse? Se pa ou menm menm ki pou fè l avanse? Si l sa l ap fè a pa enterese w, ou p ap abòne, ou p ap ba li like, ou p ap pataje, osi senp ke sa. L ap jwenn yon lòt moun ki renmen l. Men si l enterese w, why ou pa fè l? Poukisa tout egoyis sa yo? Pandansetan ou detwi moun nan, paske li pote yon bagay ki fè w plezi. Ou menm, ou senpleman kòmsi gade l, ou minimize sa l pote ba ou ki ka fè w plezi an, ki pa fè sans ditou. Alò, mes amours, se konnen ke nou pa konnen. Li toujou bon pou ap pou chita, ou santi w pa alèz, ou bezwen detante w, ou bezwen divèti w, pou ap gade yon moun k ap fè yon bagay ki ka fè w ri. Se bon. L ap fè w ri, li fè w souri anpil, ou santi w alèz, ou santi w byen. Men se pa yon rezon tou pou pase tout tan w pou ap gade yon moun ki ka fè w ri. Nan lavi sa, se ou k pou chanje vi w. 2023 sa, mwen swete nou chanje lavi nou. Mwen swete nou chanje konpòtman ke nou te genyen ki pa t bon lakay nou. Fòk ou kreye tan, fè yon bidjè sou lavi w. Chak jou ou leve, fè yon bidjè. E ke dèfwa ou konn santi w dekouraje. W al gade yon moun k ap fè w ri. Se byen, li fè w ri. Men w pa panse, si w te gade yon moun ki pote yon konsèy pou ou, e ke konsèy sa a te ka mennen w pi lwen, ou pa panse sa non. Ou pa met sa nan tèt ou. Pa egzanp, mwen santi m dekouraje, mwen santi m pa kapab ankò, m a bout avèk vi m. M santi m san espwa. Epi, m monte sou rezo an, m chache moun ki pou fè m ri, komedyen, bagay sa yo. Videyo funny, m chache yo pou yo fè m ri. Aprè kèlke segonn, m retounen menm jan. Se sur ke m ap retounen menm jan. Il suffit ke m ta jwenn videyo sa pou m ta still kite l la pou m ap woule jan de videyo sa yo. Men ou pa panse si m monte sou rezo an epi m gade kèk videyo de motivasyon kote moun sa ap di konsa ke men nan ki fason m te ye, men nan ki eta m te ye, m te dezespwa, m pa t gen espwa, m pa t gen pèsòn ki pou te ede m, men men sa m fè ki koz vi m chanje, men kòman m te, men kisa m te fè, men kòmsi moun nan ba w yon direksyon. Li pa di w egzakt, li pa ba ou lajan, li pa ba, li pa ka ba ou lò avèk dyaman, men yon konsèy ke l ba ou vo milyon. La ou pa panse w ap viv pi byen? Ou pa panse si se kòmsi jounen w ou dimwens nwit ou ap pi byen pase? Si tout fwa w ta rete w tande moun sa k ap pale pou l te di w kòmsi ou vin wè ou te nan menm ou nan menm pozisyon avèk moun sa. Ou nan ou te kòmsi moun sa te pase nan menm sitiyasyon avè w. Lè w fin tande l, w ap remotive tèt ou. La ou pral di, ah, m ka rive tou wi. Si w se yon moun ki vle rive wi. Dayè. Paske gen dèfwa nou konn pa konn sa nou vle pou tèt nou. Nou senpleman wè moun nan nou rayi l pou sa l posede. Se sèlman sa nou konnen. Pafwa nou wè moun nan ap byen pase, nou te vle pou nou vole menm jan avè l pou nou rive. Men moun nan li menm k ap vin temwanye a, se yon kote l te pase tou. Li te pase pa pire epi pou l rive pa byen an, pa meyè lan. Nou pa rann kont tèt nou kont de sa. Si w se yon moun ki vle rive vrèman, imedyatman w tande pawòl sa a, la w ap fè w ap fè yon siy kanmenm. W ap di, waw! Mesye, si l te si l te pase pa la, li rive, li nan nivo sa a, mwen menm mwen ka nan nivo sa tou? Ebyen, imedyatman w fin di sa avèk tèt ou, ou pral konbat, ou pral debat pou w rive nan nivo ke moun sa a ye a. Se sa k rele yon vrè vizyon. Se sa k rele anbisyon an. La, depi w wè moun nan konsa, ou vin gen yon anbisyon, kòmsi ou vin gen yon konba, ou nan yon konba, ou di fòk ou rive, ou vin gen yon objektif ke ou fikse sou lavi w, ou di fòk ou rive, e imedyatman ou pati dèyè objektif sa a, kwè m si w vle, ou p ap pa rive. Ou p ap pa rive, kounye a la jounen w ap pi byen pase. M pa di w pa gade yon moun k ap fè w souri, paske tout sa yo nan lavi a, yo trè enpòtan tou. Men kou te chita, w ap tande yon moun ki pote yon konsèy pou ou, sa vo or. E serye, sa vo milyon. Ou gen dwa pa rann kont de sa, ou gen dwa pa t konn sa tou. Men sa trè koute. Ok, se poutèt sa m mande nou mes amours. Kontinye swiv mwen. Mwen gen anpil, anpil bèl konsèy pou nou. E m gen anpil bèl konsèy sou chanèl mwen an deja. Eseye gade yo pou nou pou nou tande kisa m di dan yo. Pou nou wè yon bagay èske sa m di yo, yo vrè ou di mwens yo pa vrè. Sèlman sa m mande nou. Kontinye gade videyo ke m lage sou chanèl la e kontinye ede m pataje videyo ke m lage sou chanèl la. Paske yon grenn konsèy vo milyon pou yon moun. E m ap di nou tanpri ankò, pa detwi vi pèsòn. Paske pa gen lòt vi sou tè sa ankò. Pa gen lòt vi. Se vre. Bondye di, Bib lan di konsa ke ap gen yon nouvèl tè. Men nouvèl tè sa a, nou gen anpil zansèt ki ale deja. Poko janm ou jwenn granmoun ou sou tè sa a, ou jwenn tout, kòmsi tout nasyon, tout grann ou, gran papa w, tout moun yo pase sou tè sa a. Èske w janm tande yo te di te gentan gen yon nouvèl tè? Men sispann detwi vi moun non. Sispann touye! Sispann touye, kite moun nan viv vi l. Sispann fè moun nan mal. Dèfwa nou bay moun nan yon maladi, nou bliye si soufrans lan pa dous. Moun nan a bout ak kò l, li pa ka soufri ankò. Why ou fè l sa? Kisa l te vòlè pou ou? Kisa l te pran pou ou? Pandansetan moun k ap fè nou mal yo, moun ki fè nou mal yo, menm Bib la di yon moun fè w mal fè l byen. Kòmsi yon moun ki te ka fè w yon bagay ki grav, ki wrong, ou pa fè l anyen, ou pa chwazi mande mal pou li. Pandansetan yon moun ki pa menm fè w anyen, ou jis chwazi gade l, ou di, m ap poutèt sa l posede, poutèt kòmsi yo menm konesans yon moun posede, ou chwazi di w ap fè l mal. Poukisa? Èske w pa gen kè? Èske sa k nan ou a, sa k nan estomak ou, sa k nan ou a, èske kòmsi, èske kòmsi se yon dlo k ap koule nan venn ou? Èske se pa san k ap koule nan venn ou menm jan avèk tout moun? Ou rann pitit moun nan ap kriye, ou rann manman l ap kriye, ou rann papa l ap kriye, ou rann mari l, madanm li ap kriye, ap soufri chak jou ki leve paske w te detwi vi moun sa a. Kòman w santi w? Èske w pa gen kè? Pandansetan, ou kòmsi ou just gade ou wè moun nan ou ba li yon maladi ki pa menm sanble l. Kote moun nan ap soufri, l ap kriye, moun nan, timoun nan jèn timoun, ou chwazi detwi l. Poukisa w detwi l? Poukisa w detwi l? Panse avèk pwòp vi pa w. Panse avèk pwòp tèt ou kòmsi si w ta gen pwòp pitit ou yon moun ta detwi l konsa. Manman w, papa w yon moun ta detwi konsa. Pafwa nou tèlman konn mechan menm pwòp manman nou, menm pwòp fanmi nou, nou konn detwi. Poukisa? Sèlman pou nou kapab gen byen, sèlman pou nou kapab posede. Ou kapab posede sa w gen bezwen cheri. Tout sa w vle ou kapab posede. Tan ke pou ale kay yon ougan pou al di detwi moun sa pou mwen, di ougan sa fè m jwenn yon mwayen pou m fè kòb de preferans. Di ougan sa chanje lavi m, ede m chanje lavi m. Mwen bezwen lajan. Ou pa bezwen pran kondisyon avèk dyab pou gen lajan. Pran yon lòt kondisyon de preferans. Pran yon lòt kondisyon de preferans. Pa pran kondisyon avèk lèzòm parèy ou. Paske lèzòm parèy ou, se pa ou menm ki te kreye l. Se pa ou menm, anvan yon manman mete yon pitit sou tè sa a, li redi anpil. Depi pitit lan fenk tonbe nan vant manman l, l ap soufri. Manman sa ap soufri. Gen moun ki pa menm konn ka manje, se sèl dlo frèt yo konn ap bwè. Y ap vomi yo tout fason. Gen moun ki konn menm manje sa yo pa ta dwe manje. Sa moun pa manje se yo menm pitit fè yo anvi manje. Kounye a la ou pa wè ki moun pou detwi, se pwòp pitit moun sa ou wè pou detwi. Se vi moun sa ou detwi tout chè nan po moun nan. Ou detwi moun nan konplètman. Poukisa w konsa? Poukisa w chwazi se kè sa ou genyen? M ap mande w tanpri, m ap soupriye w an gras. Pa detwi pèsòn nan vi w. Paske pa gen lòt vi sou tè sa. Menm jan w ap viv la, ou santi w ta viv pi byen, ou santi w ta viv yon fason kote pou kòmsi pou ta ap manje byen, pou ta alèz la. Se konsa moun nan tou li santi l byen. Tanke pou detwi l, mande l. Mande l, ou mèt fè presyon sou li, di l si w pa ban mwen, m ap bat ou. Prefere w fè presyon sou moun nan, epi moun nan li menm la ba ou. Ou di mwen se tankou si w wè moun nan yon djòb, ou anvi detwi l paske li chanje pòs lan. Just di moun nan kite pòs lan, pa fè sa. Paske mwen menm mwen gen lide pou m pa ka wè w nan pòs lan. Just di moun nan sa, pale avè l pou moun nan kite pòs lan. Pou moun nan pa pran pwomosyon sa ke l genyen an. Konsa Bondye ap beni w plis paske w dirèk avèk tèt ou. Men pa fè moun mal, silvouplè pa fè moun mal, le mal coûte cher, très cher. Pa fè moun nan mal, silvouplè, kite moun nan viv vi l. Kit li t ap viv byen, kit li t ap viv mal, ba li yon konsèy de preferans, kite l viv vi l. Lavi twò bèl, lavi twò super. Kite l viv. Je vous en supplie, kite l viv. Kite moun nan viv sou tè a, pa detwi l. Moun nan gen moun li k ap ede l, kite l viv. Ou poko genyen l, priye Bondye pou jwenn pa w lan. Se paske l pa t pou ou ki fè w pa jwenn li. Priye Bondye pou jwenn pa w lan, pa detwi l. Kite l viv vi l, paske soufrans twò di. Imajine w menm yon ti chè ou genyen ki soti nan po w. Ki deplase nan po w, ou pa santi w byen, ou santi w mal alèz, ou santi l ap fè w mal anpil, ou santi kè w mande rache. Alevwa pou yon moun ki pèdi yon moun ki trè chè pou li. Alevwa pou yon moun ki t ap byen viv ke w retire pen sa nan bouch li. Fòk ou panse avèk chaj yo. Fòk ou panse avèk doulè ke moun nan pral genyen nan vi l lan avan pou detwi. Avan, e pa pou detwi, m pa ta swete w detwi moun. Avan w ta panse detwi moun nan. Antouka, mèsi anpil paske w t ap tande m. Paske w te chwazi tande m. Paske sa fè w plezi tou. E m swete w chanje konplètman. M swete w chanje, pa inyore sa. 2023 sa se moman pou nou chanje kè nou, pou nou lave kè nou pur, plus blanc que neige. Lave kè nou. Paske se pa bon. Paske m santi nou egoyis anpil nou menm Ayisyen. M santi nou jalou anpil. Bagay sa fè m mal. Bagay sa fè m mal. On moun ki gon vye konpòtman konsa depi jodi an chanje l. Kasou vin di nou pou nou chanje vye konpòtman sa. Mèsi. Mèsi enfiniman paske w t ap tande m. Paske sa te fè w plezi. M espere ke n ap kontre ankò pou yon lòt videyo. Ciao, à bientôt. Bye.